Wi, timoun. Konsènan videyo ke Dermi X TV te fè, ki di ke Renessa avèk aktè Dènye Dimansyon gen yon relasyon. Ebyen, m la pou m bay verite an jodi an. Tande m byen timoun. Relasyon ki egziste ant mwen menm avèk Dènye Dimansyon an, li bèl e byen vrè. Li bèl e byen verite. Ok. Se yon aktè ke mwen apresye talan l anpil. An deyò de sinema, nou byen. Nou gen yon amitye ki trè trè sere. M pa swete pèsonn pa lapide m pou sa m pral di a. Ok. Sèlman ret tande. Relasyon mwen menm avèk aktè lan, se te yon relasyon avan tou amikal, paske mwen te deja konnen l an deyò de sinema. E answit, mwen vin nan sinema epi nou toujou gen yon fòt relasyon, fòt amitye. E aktè lan te toujou la pou mwen, m te toujou la pou li. E kit se lè m gen pwoblèm familyal, kit se lè m gen lòt pwoblèm. Donk nou youn te toujou ap soutni lòt. E youn te toujou la pou lòt. Ok? Donk, sa vin rive ke mwen menm avè l te vin tèlman pwòch, nou te vrèman soude ke, bon, petèt ke gen moun ki te kapab jalou paske amitye fi a gason, yo toujou wè sa mal, ok? Yo toujou wè sa mal, si w byen avèk yon gason, toujou gon bagay ki p ap nòmal ant de moun sa yo. Bon, e jodi an, mwen vin di nou ke relasyon sa, li la depi kèk tan. Se pa yon relasyon ki fèk ap vini, ok? E se yon relasyon ki la, ki gen yon bon ti tan. M p ap rive pi fon pou m di konbyen tan. Men, se yon relasyon ki la an deyò de sinema, ok? Pou voice ke mwen tande, madanm Dènye Dimansyon te voye e ke li ekri m prive. Donk, ban m di w, cheri. Lè w gen mari, ou pa sèlman dwe la pou ret chita dèyè yon telefòn pou ap pale oubyen m pa konnen fè kòl videyo, m pa konn kisa. Lè ke moun nan gen bezwen w, ou toujou ap travay, ou pa janm gen tan pou li. Ban m di w byen cheri. Relasyon mari e fanm pa fèt konsa, ok. Lè w gen mari w, ou sipoze la pou li nan bon e move moman. Donk si ke jodi an, mwen menm avèk Dènye Dimansyon, nou vin gon lyen antre nou, se ou menm ki lakoz. Se pa Jessie, ok. Se paske m te toujou la pou li, li te toujou la pou mwen. Lè m gen pwoblèm, li rakonte m. Li menm tou lè l gen pwoblèm pa l, li rakonte, mwen rakonte li. Ok? Donk, si ke ou bay yon lòt fi tou vid nan relasyon pa w, ou pa gen pou ap vin plenyen. Ou pa gen pou ap vin di ke ou te atann a sa, ou te sesi. Paske se ou menm ki bay pòt ouvè a. Se ou menm ki ouvri baryè a pou moun antre. Ok? Donk, pa vin pran pòz ou ke ou renmen mari w, ou sesi ou sela, epi w ap vin di ke ou se Jessie ki koupab, oubyen se Dènye Dimansyon ki koupab. Non, se toi la coupable. Ok? Se ou menm ki pèmèt ke on lòt moun ap eseye konble vid ke w kite a. Se vre ke yo di relasyon long distans, li, kòman m te ka di, ki pa dire, men se pa vre, se fo. Gen anpil mwayen, ok, ou te kapab itilize pou konble vid, absans ke ou kite nan mari w, ok. Donk, si jounen jodi an, pa rapò avèk sa l konn ap viv de ou, epi ou chwazi rete konsa malgre li toujou ap di w men sa l pa renmen, malgre l toujou ap di w men kijan pou konpòte w avè l, ou pa t janm fè anyen pou sa. Ok? Merci Berlus. Ou pa janm fè anyen pou sa, donk, si jounen jodi an, petèt ke ou ka santi w plas ou pa la, donk se pa fòt mwen. Fòk ou aprann jere relasyon long distans ou dabò, avan ke w vin plenyen, avan ke w al fè moun, w al voye voice bay Dermix pou pale Jessie mal. Ou vin pale Jessie mal, pa vre? Ou vin di ke Jessie pran mari w. Ki mari? Ki mari? Piske w pa t janm la pou li. Ki jan de relasyon? Relasyon alo cheri, ok, m nan travay, m a rele w pita, epi pita cheri m fatige, m a pale avè w aprè. Se kwa sa? Sa se yon relasyon l te ye? Ma chérie, ban m di w. M pa gen pwoblèm pou voice ke w ap mache sikile yo. Pwoblèm nan cheri se jere mari w. E ke mari w, ou di w ap kite l, se solisyon an sa? Ou di ke w ap kite Dènye Dimansyon, pa vre? Bon. Dènye Dimansyon, ok. Ou di, ah, padon. Ou te di ke w p ap kite Dènye Dimansyon. Ou p ap kite l pou Jessie, men ou pa t janm. Eskize m pou sa m pral di w la, ou pa t janm gen mari, e se pa pou Jessie w ap kite l. Ok? Si w deside kite l, ou p ap kite l pou mwen. Si w deside pa kite l, ou p ap kite l pou mwen. Paske ou pa t janm gen mari. Ok? Lè moun gen mari, si w gen yon zanmi w ki gen mari, fè l eksplike w kòman moun jere relasyon mari e fanm. Fè l eksplike w kòman moun jere relasyon long distans. Jessie pa koupab nan sa kap rive yo ok m pa koupab ou pa oblije ap kreye pawòl ap kreye zen pou fè moun vin rayi m paske m nan sinema ou di ou pral avili aktris la hein ou pral avili aktris la paske m nan sinema paske m gon on relasyon trè sere avèk Dènye Dimansyon ou di ou pral avili m ou santi w byen pou avili m pa vre men ou pa janm di ke Se ou menm ki lakoz jounen jodi an si gon bagay ki ap pase de travè nan relasyon w. Ok tout moun la konnen Jessie li gen mari yes Jessie gen mari. Ou fin fè sa w fè an ou di ke pou mari m Oh my God pou mari Jessie kite l pou mari Jessie abandone l avèk Timoun pa l yo? Se sa w chwazi pou fè, se sa k ap bon pou ou. Detwi yon lòt moun, se li k ap nan enterè w, pa vre? Ebyen ma chérie kite m di w. Mwen konn jere relasyon m, oke. Mwen konn jere mari m, mwen konn jere relasyon, donk pa vin moute sou do Jessie pou n ap fè videyo pasi pala, pou nou gentan ap antre m nan zen, pou nou gentan ap antre m nan zen ke m pa menm konnen. Ok pa fè sa cheri li pap bon pou ou li pap bon pou ou ok donk si jodi an ou santi w menase de relasyon w se pa Jessie k lakoz se ou menm pran responsablite w an men lè w gen mari pran responsablite w Se pa chita plenyen tout la sent jounen w fatige, tout moun ap travay. Yes, tout moun ap travay. Mwen menm, m konn kite lakay mwen depi 8 è di maten pou m al nan tounaj, m ap antre ta lakay mwen, dèfwa blokis, tou sa. Se pa pou otan ke m abandone fwaye m. M jere pitit mwen, m jere mari m. Donk ou menm si w pa fè sa, ou jwenn yon lòt fi ap jere mari w. Pa vin kriye, pa vin pran pòz ke Se Jessie k koupab ok pa vin pran pòz sa. Sherley Louis Jessie m konnen ou konnen kòman moun rezo sosyo yo m pa gen pwoblèm bon yo kòmanse yo kòmanse m pa gen pwoblèm sèl sa m konnen humm yo pa tire wòch sou mango vèt ok yo pa tire wòch Sou zaboka vèt. Cheri, ou poko konn pwoblèm ou. Madan dènye dimansyon avèw menm map pale ou poko konn pwoblèm ou ok. Ou poko konn pwoblèm ou. Si w chita la, w ap bay blan lè, ou pa bay mari w on ti tan, machè, ou poko gen mari. Ok? W ap tann konbyen tan, 6 mwa, 1 an, pou antre vin wè mari w, e lè w vin wè mari w gen on dividal fanmi Ayiti pou al bay tan, epi w ap vin plenyen Jesi pran mari w, Jesi dis, Jesi dat. C'est quoi l'histoire? Se mari w sa? Sa se te mari w li te ye? Ah bon? Se konsa moun gen mari? Hehe Ma chérie, ou tire wòch move kote. Mwen m pa la pou m vin kraze fwaye moun paske m pap aksepte yon moun fè m li tou. Men ou pa gen rezon pou ap fè, pou ap sal non m, ok? Ou pa gen dwa pou ap sal non m, ou pa gen dwa pou ap mache bay moun sou rezo sosyo ki pa gen anyen pou y ap fè ke mache fè zen, sal idantite moun, ok? Ou pa gen dwa sa. Non. Tu n'as pas ce droit. Antanke yon moun m panse ki te edike w te ye, ou te ka ekri m pou te di m Jessie, gen yon moun ki di m ke w a mari m, kòman w te di w ke m ansent pou mari w? Ou te ka mande m. Ok? Men ou pa fè l, ou chwazi pou tèni repitasyon m, le fèt ke m nan sinema, nou pran mond sinema a pou nou fè zen, pou nou brize tout la sent jounen. Le fèt ke m nan sinema, ou chwazi jan sa a pou sal mwen. M pa t ap fè live non. M pa t ap okipe nou, m pa t ap reponn nou. Men sa fè m mal. Sa fè m mal e fòk ou gen konsyans tou pou w di ke ou pa t janm gen mari. Ok? Fòk ou di ke ou pa t janm gen mari. Ou te jis gen yon moun, lè w santi petèt fristrasyon blan twòp pou ou, ou te jis bezwen yon moun pou distrè w. Ok? Men ou pa t ko gen mari. Al chèche, al chèche mari. Ou poko gen mari. Bon, ok, Jessie pran mari w. Wi, Jessie pran mari w. Ok? Jessie pran mari w. Al chèche mari pa w kounya. Dakò ma chérie? Live sa m pa fè l pou Dermy X, m pa fè l pou Y, m pa fè l pou Z, m fè l pou ou madan dènye dimansyon. Ok? M fè l pou ou, pou sispann lè nou gen dosye prive nou pa bay moun ki gen chanèl zen al lage pou nou kapab sal repitasyon lòt moun. Ok? M konnen w anba live la la wi. M konnen w la w ap gade. Ebyen cheri, pa janm fè sa ankò. Ok? Piga w janm fè sa ankò. Si w bezwen Jessie, ou konn kote pou jwenn mwen. Vin dirèk. Pa pase kwochi. Pa al bay moun rezo sosyo machann zen, vin fè tripotay, vin fè grimas, pran non Jessie ap sal. Ok? Pa fè sa. Yes mwen marye. Lè moun marye sa vle di ke ou pa gen dwa gen yon zanmi gason? Hein? Nan ki mond nap viv la? Nan ki tan nou ye la? Yon pakèt bann fanm eklere k anba live la. M pa di sa. M pa kwè. Sa vle di paske m marye a m sipoze chita anndan yon kay ap gade sèl mari m nan je, m pa dwe gen zanmi. Hehey! Ah bon? Oh my God. Gade sèlman mari m nan je. Enhen. Se sa ki yon bon, e m ap yon bon femme au foyer, sèlman lè m, si m pa janm gen yon zanmi gason. Oh non. M pa panse mantalite nou te ba konsa. Hum? Pa di sa. On pakèt moun eklere ki anba live la. On pakèt moun ki edike ki anba live la. Pa fè sa. Pa di ke te kwè Jess. Yes mwen gen mari. Yes m sot fete twazyèm anivèsè maryaj mwen. Anpil nan nou te konn sa. Moun ki ap ekri m an prive, k ap di Jessie, sesi sela, Jessie this, Jessie that. Kisa m fè? Kisa m fè m koupab la mezanmi souple? Hein? Nan kisa m koupab? Nan kisa m koupab si ke on moun gen pwoblèm li rapwoche l epi m rapwoche m de li jis youn bay lòt yon konsèy hein nan kisa? Nan kisa ke Jessie koupab souple? Si ke ou gen mari ou pa fè travay li, se menm jan an si mwen menm m pa fè travay pa m, on lòt fanm ap pran nèg mwen an. Yes, on lòt fanm ap pran l. Ou menm ou chita jis nan peyi pèdi, Paske moun nan petèt oh li se yon aktè, li pa gen tan. Ah bon? Ah bon? Li pa gen tan, sa vle di li pa moun. Ebyen ma chérie, ke w antre Ayiti pou Jessie. Ke w antre Ayiti pou Jessie. Ok? Na na kontre. Pa chita anba live. Pa chita mache bay moun ki gen chanèl machann zen vin fè zen sou Jessie. Ok? On ti, m ap fon ti kite sijè sa paske bagay sa kòmanse fè m m pa twò byen. Ban m ban nou ti rektifikasyon sou konsènan Amour et Vengeance, mes amours. Amour et Vengeance, m te di sa deja nan yon kòmantè anba dènye epizòd la. Se yon trè bèl pwojè. Ok? Se yon trè bèl pwojè m kwè ki prèske fini e ke m te gen chans patisipe. Mwen menm avèk Fed, nou pa gen anyen. Ok? Nou pa gen anyen. Se yon aktris ke mwen vrèman apresye, m pa gen anyen avè l. Sof ke nan moman mwen te aksepte jwe nan feyton an, mwen pa t vrèman gen tan pou pwodiksyon pa m, ki se Global. Ok? M ap pede absan tout tan, donk, epi Kondisyon ke Fed te bliye ban mwen an, lè m vin aprann li ke l pa t ap bon pou mwen, mwen te just fè chwa m, mwen kite. Men sa pa vle di ke m gen on pwoblèm avè l, ok? Nou pa gen anyen. Se jis ke m pa gen tan, mwen kite sa. Donk, li te pran on moun ki te kapab nan nivo pou ranplase m. E ke m di moun nan, m te di l bòn chans deja. Ok, pa asosye ankenn zen. Timoun pa fè sa, pa fè sa. Pa melanje anyen ok. Lè nou bezwen konn yon bagay, petèt gen nou toujou ap di aktris pap reponn nou lè nou ekri yo, patiti patata. Men gon jan pou parèt pou ekri moun nan tou. Gen anpil nan nou la ki ekri m pa di nou pa nou pa ka di ke m pa reponn nou ok. Men gon jan pou nou pale. Afè moun ap vin pale vin di betiz, m pap janm reponn yon mesaj konsa si wap di betiz. Ok M swete ke nou konprann nou pa timoun piti. Donk dosye Amour et Vengeance lan pa gen ankenn pwoblèm ant aktris lan e mwen menm e ni lòt aktè yo tou ok tout va bien. Wi ann tounen sou dosye Mother Dènye Dimansyon m ansent pou Dènye Dimansyon ayy sa pous! Sa pous! W ap achte bèso, w ap achte bagay pote pou mwen madan Dènye. W ap pot leyèt pou mwen? Hum? Ebyen m ap tann leyèt w ap pote pou mwen yo. Ok? Apre 9 mwa, Wa vin gade a kiyès pitit la sanble. Wa vin gade a kiyès pitit la sanble tande cheri. Apre 9 mwa wa vin gade a kiyès pitit la sanble. Si lap sanble avèk dènye dimansyon oubyen si lap sanble avèk marim. Tout moun konnen ke marim jwe nan Nathalie avèm wi wi moun ki di marim nan Nathalie an wi li nan Nathalie uhmm c'est mon mari. Moun kap di Moun kap di vi prive aktris yo sou rezo sosyo chak jou. Kiyès. E pa nou menm ki mete yo mezanmi. Kiyès ki mete yo? Aktris yo, nenpòt sa nou wè yon ti foto, nou gentan blip tèl atis, tèl sesi, tèl se lòt bò. On chanèl mete yon bagay sou yon moun, nou gentan pran l, nou di wi, nou gentan ap fè kòmantè nou, nou gentan met istwa nou, nou fè fim san nou pa ekri. Kiyès ki mete l? Mwen menm m kouche nan kabann mwen lè m wè videyo a soti an. E mwen menm ki te voye l ale pou yo te pale de mwen. Dat dat m ap jwe, depi nan Kindiana wi m ap jwe. M jwe pase 10 feyton deja. E kounya l wè fòk li te mete non m deyò al bay chanèl pale tenten sou mwen. E kounya l wè m te merite sa. Nou gen sa pou defo twòp. Sispann bay aktris yo pot chay. Se nou menm ki lakoz. Nou menm ki lakoz. Yes. Jess please bay dènye vag. Bal vag nan kisa cheri? Wi m gen mari m gen pitit poukisa kesyon sa yo? Wi m gen mari banm di nou ankò gen mari gen pitit sa vle di ou fè ou koupe par le reste du monde? Ou pa dwe gen zanmi? Se sa se sa sa vle di? Lè w marye ou pa dwe gen zanmi, lè w marye ou pa dwe soti, lè w marye ou pa dwe M pa t menm dwe nan aktivite sinema menm. M te dwe ret anndan kay la, lave veso, fè manje, lave, pase. Pa vre? E lè sa a, m t ap yon bon fam o fwaye. Jessie va par ci, Jessie va par là. M pa de ce genre. Mari m twò eklere pou sa tou. Mari m pa ka mete m nan prizon paske l konnen l gon fanm eklere nan men l. Ok. Dat m avèk mari m, se kounya on moun ap chwazi sal non m ap di m ke m sesi m sela, m pral kriye, ok sa te fè m mal, m fè on jounen m pa manje. Men kounya, je m'en fous! Sa m ba nou regle pou mwen? N ap kreye bòz sou do m ki mele m. Ebyen ok, Madan Dènye Dimansyon, m p ap rete non paske m kwè m eklèsi tout sa m te gen pou m eklèsi yo. Ok? M eklèsi tout. W a pote leyèt pou mwen. Petèt m gen dwa pa gen chans pou m achte yo. W a pote pou mwen. Ok baby? W a pote pou mwen. Epi lè w vini, asire w ke lè w vini, ou konn sa w ap fè mwen? Vin a telefòn ou. Petèt, ou kapab jwenn chans pran videyo pitit la pou w al bay chanèl fè zen ankò. Ok? W a fè sa pou mwen. Kòm yon sèvis. Pran telefòn ou, mache avè l, vini. Lopital m ap akouche a pou pran foto timoun nan oubyen pran videyo l pou bay chanèl jan w te bay voice ou an pou bay li konsa ok dakò cheri antouka mwen respekte tèt mwen jiskaprezan m pa foure men m nan sa k pa pou mwen si w panse ke ou an danje ou panse se akoz de Jessie c'est ton affaire ok ok. Donk sa pa regade m. Antouka cheri. Mèsi a tout moun ki te anba live lan. Mèsi a tout moun ki pral joure m yo tou. Mèsi anpil. M deja di nou mèsi. Pase m konnen nou pral miltipliye tout sa m di yo la. Nou pral fè yon pil bagay avè l. Epi m ap ban nou konsèy. Lòt moun ki pa Ayiti ki gen mari yo Ayiti. Jere mari nou tande. Ok? Jere mari nou. Sispann di nou okipe, n ap travay, n ap bay blan lè. Jere mari nou. Pase gen anpil ti jèn fanm Ayiti ki tou pare pou yo. Jere mari nou. Ok? Merci beaucoup. Je vous aime.